Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi an, m pral fè yon ti manje ansanm avèk nou. M pral fè salmon, jan nou wè a, epi mwen pral fè spaghetti. Donk, gade ansanm avè m kòman mwen pral fè sa. E si ou menm ou poko abone sou chanèl la, mwen envite w pou kapab abone kounya, epi pa bliye lè w fin gade ti videyo a pou kapab ba nou yon thumbs up, epi pataje ti videyo nou pou plis lòt moun kapab antre nan team nan, ok? An nou gade. Dabò mwen genyen somon an, epi sa m pral fè, m pral sèlman pase yon ti dlo sitwon ladan l, epi mwen rense li, paske ou konnen ou pa ka fè twòp avèk yo, ok? M konnen nou, jan nou renmen chode tout bagay, but m pa chode, ok? La, m ap fè yon ti grate do a tou piti, paske li genyen kal ladan l. Apre sa, jan m di nou an, m ap annik pase yon ti sitwon, epi m ap rense l. Kounye a pou m kapab fè marinad pou salmon nan, m ap itilize sitwon, jan nou wè a, m ap kòmanse peze sitwon an pou m ka jwenn ji. Epi m ap itilize lay. M pa mezire anyen nou konnen. Mete bon kou lay paske ou pa janm fè defo avèk lay. Apre sa, sa m gen se li rele lemon pepper. Li genyen sitwon ladan l epi li gen pwav ladan l. So m ap mete yon bon ti kantite. Ok. Apre m fin mete l, m mete yon ti turmeric, paske turmeric se yon bagay ki vrèman bon, m prèske mete l nan tout manje m e menm epis mwen yo tou gen. M mete yon ti pwav. Apre sa, sa se yon ti creole seasoning, m mete yon ti kal. Woo, bless me. Apre, woo. Ok, apre sa m mete yon bon ti kantite moutad, ok? M bwase tout bagay pou m kapab jwenn marinad mwen. M ap goute. Ah, it's good. Ou ka met magi, si w vle ou ka met tout sa w vle. Ok? La, m itilize yon plato pito pou m ka fè sa, epi m flipe. La m te gentan met fou m bake a 450. M pral mete l pou 15 minit. Ok cheri m yo, pandan ti salmon nou ap kuit, m ap tou pwofite pale nou de ti zanno sa nou wè nan zòrèy mwen ki soti nan Province Jewelry, kote ke se yon ti zanno lò ki vrèman vrèman affordable, li pa chè ditou ditou. Ou kapab achte pou ou, ou di mwens fè yon moun ou renmen kado ki vrèman pa chè. M ap mete link pou nou, nou kapab achte l sou Amazon. Li fèt avèk yon sòt de dyaman ki rele, m pa byen ka pwononse l, m ap mete non an pou nou. Si ou menm ou enterese pou kapab achte, m gen kòd mwen ki se Mati 2023, ou kapab achte konsa ou menm w ap jwenn 10 pousan rabè. Non sèlman yo deja gen yon rabè sou sit la, m ap mete link Amazon w ap ka achte la, answit w ap jwenn rabè ankò lè w pral tcheke, ok, lè w fin pral tcheke avan w peye, w ap mete ankò discount code la, w ap desann lè w pral achte nan Amazon nan, epi w ap ka a jwenn ravè. Mete dlo spaghetti m sou dife, mete sèl, epi m mete yon ti lwil tou pou l pa kole. Epi m ap kite dlo a bouyi pou m kapab met spaghetti. E la, m rache somon yo. Cheri m yo, mwen rache li. Epi mwen retire po anba a. Ou ka mete l si ou vle, paske gen moun ki manje po anba a, men gen moun tou. E pa tout moun lakay mwen ki renmen l. Donk, m pa bagay li. La se somon an, m rache. Ok, men kòman m fè yo, m rache yo yon ti piti. Epi jan m di nou an, m pa mete po yo. Ok, la dlo a bouyi, m ap mete lengwin mwen yo. Gen anpil moun lakay mwen kounya, so mwen kwit 2 sachè. Can I, Mom? Can I have more of the La m ap mete bè. La m mete yon ti lay. Epi zonyon. Aprè yo fin fon ti fri konsa. Epi la m ap ajoute epina. M deja lave epina a, m mete l. M ap mete kounya, m ap mete sèlman yon ti sèl, yon ti pwav. Yon ti sèl. Ok. Paske ou pa bezwen twòp bagay ankò. La, m kite epina a fon ti fri tou piti jan nou wè a, paske ou pa vle l fri twòp. Apre sa, m ajoute heavy cream. Ok. Ok, la l fon ti bouyi. Li bouyi, kounya m pral mete sa. Alright, go then. And now, Alright. Lè m fin ajoute salmon nan, men kòman ti manje a soti. Kounya n ap retire manje a. Men manje a cheri m yo, vwala. Bèl bagay, bèl, bèl, bèl ti bagay. Ou pran epina, ou pran salmon, epi. Oh my gosh, so good! M swete nou te enjoy. Pa bliye like, kòmante, abone, pataje ti videyo a a tout zanmi w. Nou kapab grandi ansanm, ok? Yeah, bye!